N ap di tout moun welcome back nan show pa w la ki se Sa k Pase Dyaspora, youn di lòt. Pran ti chèz ba nou. Jodi a la nou pral gen avoka Jean Marie Hercule ki pral reponn ak tout kesyon imigrasyon yo. Ret branche. Jodi a se yon plezi pou nou pou n ak gwo potorik gason sa a ki se avoka Jean Marie Hercule k ap fè yon bon travay nan popilasyon an. Jean Marie Hercule se yon package, li pa sèlman yon pastè, li se yon avoka an imigrasyon. Jean Marie, welcome back, e sa k ap fèt? Bonswa Marabou, bonswa tout moun k ap gade show sa, sa k pase dyaspora. E se yon plezi pou m kapab patisipe. Non m se Jean Marie Hercule, je suis consultant réglementé en immigration canadienne. C'est-à-dire que bon, j'ai beaucoup de, m pote anpil chapo, kòm Marabou sot di, men jodi a n ap pral focus sur l'immigration. Donk se sa le but de l'émission de jodi a. Donk nou la, nou ede kominote a, ben, pa inikman kominote ayisyèn nan, dès qu'il s'agit de l'immigration, tout moun ki vle yon akonpayman, ki vle imigre o Kanada, djòb pa m se ba yo konsèy, se akonpanye yo, e tanto nou pral rantre nan ki tip de sèvis ke kabinè dimigrasyon Hercule ofri a. Ok, men konbyen tan ke ou gen nan domèn sa? Bon, dabò, officiellement, depuis 10 ans, je fais l'immigration. Mais j'ai mon permis, ça fait 6 ans. C'est-à-dire que vous savez, il y a beaucoup de moun ki nan domèn nan. E se yon domèn ki gen lajan a fè. Depi gen lajan a fè, gen anpil raketè. Donk isi, on est au Canada, donk tout est réglementé. Donk se pou, kòm mwen o Kebèk, dabò fòk w al lekòl. Fòk w al lekòl pou w pase egzamen pou vin devni konsiltan. Mentnan, pou reglemante, fòk ou pase egzamen di gouvèneman pou yo ba w yon pèmi. Piske nou o Kebèk ankò, fò w pase yon lòt egzamen o Kebèk pou w gen yon lòt pèmi. Donk, se trè reglemante. Lè yon moun nan domèn imigrasyon, li toujou trè enpòtan pou fè afè avèk yon moun ki rekoni. Pou kèl rezon? Si gen yon bagay ki pase mal, ou gen yon kote pou w al pote plent. Si gen yon bagay ki pase mal, ou gen dwa mande ranbouseman, ou gen dwa al pote plent pou moun nan, paske dèke ou se pwofesyonèl, ou fè pati de lòd pwofesyonèl, òd pwofesyonèl mwen fè pati a, li p ap defann mwen, l ap defann piblik la. Donk, ou se yon manm, ou peye, ou se yon manm an règ, men djòb ou se bay bon sèvis, se akonpanye kliyan yo nan bezwen yo. Men èske ou gen kliyan long distans? Efektivman, dayè, lè m te fèk kòmanse an 2012, o debi 2012, 2013, m kòmanse dabò an Afrik. M ale ouvri yon biwo an Kòt Divwa. Kòt Divwa? Wi, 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 an Kòt Divwa, lè m kòmanse etann zèl mwen, jan yo di sa kreyòl la. Nou te vin fèmen biwo sa swit avèk te gen yon fyèv Ebola ki t ap frape Lafrik de Lwès a se moman si. E gouvènman kanadyen an te di pou yo pa bay Afrik de Lwès viza. Donk li te vin devni yon pèt pou mwen, m te fèmen l. Men nou gen kliyan patou, Marabou. Se sè ke 80 pou 100 kliyantèl la se ayisyen, nou se ayisyen. Men dominiken, fransè, nou gen bèlj, nou gen tout moun afriken, nou gen tout kominote paske Kanada se te bo peyi epi Kanada se yon peyi ki trè vandab e tout moun ta renmen vin etidye oubyen vin abite o Kanada. E pou de kliyan nous avons, nou gen anpil kliyan ki epapiye patou dan le mond. Wi se sa. Men ou konnen ke depi lè Donald Trump vin prezidan, gen anpil m ka di ayisyen ki antre isi san papye, men gen anpil ki te fè plizyè tantativ. Kounye a yo sou ERA. Gen rimè ki di moun sa yo y ap depòte yo. Sa w panse de sa? Toudabò, nou t ap fè yon ti istorisite pa rapò a moun ki mande azil. Lè yon moun travèse fwontyè a, si l gen fanmi, l ka pase dirèkteman. Lè m di fanmi, manman, papa, frè, sè, neve, nyès, granmanman, granpapa, l ka pase dirèkteman nan fwontyè a, l mande azil nan fwontyè a. Si l pa t gen moun sa yo, l pase pa chemen Roxham, li antre, yo di ilegalman, GRC pran li, yo bay imigrasyon li, li antre nan sistèm nan, l mande azil. Li rankontre des agents d'immigration, se o nivo administratif ki regade la recevabilité de la demande, èske demann nan resevab. Gen moun ki pa ka mande azil, si moun nan kriminèl, si yo t ap chache Lèzetazini, si moun nan te mande azil deja. Gen plizyè kategori moun ki pa ka mande azil. Dè ke demann nan resevab, ebyen mentnan, imigrasyon defere demann lan devan yon tribinal yo rele CISR. CISR se la Commission de l'immigration sur le statut des réfugiés. Anndan tribinal sa a gen 4 seksyon. Gen seksyon imigrasyon, gen seksyon dapèl de limigrasyon, pa egzanp, si m ap parene madanm mwen, m al nan seksyon imigrasyon. Si pa egzanp, yo vin bay madanm mwen yon refi, m pral nan seksyon dapèl, m pral an apèl. Nan gen seksyon de la protection des réfugiés, moun ki mande azil yo, premye nivo tribinal la se la SPR, section de la protection des réfugiés. Si w mande azil ou pa bon, kounye la, ou gen chans pou al an apèl. Sepandan, gen moun ki pa ka al an apèl. Nou pa p rantre nan detay sa aswè a. Lè w fin mande apèl kounye a w pa bon, avan dènyè tan, ou poko rive la, ou gen dwa ale devan lakou federal. Ou gen dwa mande apèl ou pa bon, w al devan lakou federal, ou gen 15 jou pou fè l. Gen de lè pandan lakou federal la moun nan pa bon kounye la, gen moun ki pral nan imanitè, gen moun ki pral marye, gen moun tou avan yo voye w tounen ann Ayiti, gen yon pwogram yo rele ERA. ERA, sa vle di evalyasyon de risk avan ranvwa. Gon ajan ki chita a Vancouver, ki pral evalye ki risk ke w genyen si yo voye w tounen lakay ou, èske yo pa pral tòtire w. Men m pap bay, m pap ba nou manti, pa gen plis ke 2 a 3 pousan moun ki pral ladan l. Sa di sou chak 100 demann ERA, y ap pran 2 a 4 moun. Waw, sètadi pa gen okenn garanti la, hein? Trè minim. Pafwa, moun nan fè l kanmenm pou fè sove le tan, li ka gentan marye, li ka gentan fè yon imanitè, tu konprann? Sa ba w le tan. Depi w gen yon demann nan sistèm nan, yo pa ka voye w tounen. Ou oblije tann yon desizyon pran. Men o moman ke nou ap pale avè w la, Ayiti sou moratwa. Sa vle di ke moratwa vle di ke yo konsidere sitiyasyon sosyopolitik peyi a pa bon, yo pa ka voye moun tounen. Menm si w mande azil ou pa bon, ou te mande ERA ou pa bon, yo pa k voye w tounen, ou kab rete nan peyi a toujou. Sa vin fè an sòt ankò, gen moun ki gen chans pandan Ayiti sou moratwa pou yo mande rezidans nan imanitè, konsiderasyon dòd imanitè. Oubyen gen moun tou ki gentan marye, epi mari yo oubyen madanm yo fè yon parenaj pou yo. Sepandan, si w se kriminèl, menm si peyi a sou moratwa, y ap voye w tounen nan kay ou. Men, ok, si pa egzanp, m vin jwenn yon moun isi m pa gen papye. M poko marye avè l, men li depoze plent pou mwen, you know, li tradui m devan lajistis. Èske si m marye a moun sa m ap gen papye nan peyi a? Ok, ou te avèk yon moun, ou potko marye, si w depoze plent, moun nan poko akize. Tankou kòm tòti, m tòtire l, m ka menm vyole l. Ok, pa fè. Osi lontan yon tribinal poko dekrete moun nan koupab, paske yo pral di moun sa se yon prezime koupab. Li prezime. Paske nan sistèm dwa a, o Kanada, gen sa nou ta rele la présomption d'innocence. Osi lontan yon tribinal poko deklare moun nan koupab, ou pa ka di l koupab. Li se yon volè, ou pa ka di se yon volè non, se yon prezime. Se lè yon jij deklare l koupab, kounye a si youn nan moun sa koupab, depi w se kriminèl, ou pa ka gen dwa pou gen rezidans. Menm si se menm moun nan. M gen de kliyan k ap travèse fwontyè a, yo jwenn foto toutouni timoun. Sa n ta rele pònografi jivenil. Moun sa a, demann azil li a kanpe pou l al devan tribinal, sa se kriminèl. Si yo vin jwenn ke se te bagay li t ap fè, li t ap echanje avèk yon lòt moun, li p ap menm kab mande azil li a pa resevab. Donk se trè enpòtan, Ayiti sou moratwa, oubyen nenpòt peyi yo met sou moratwa a, li sou moratwa pou bon sitwayen. Men si w se yon kriminèl, menm si peyi w sou moratwa, y ap fè w tounen lakay ou kanmenm. Y ap fè m tounen. Fè nou konnen si yon moun antre isi kòm demandè dazil, li gen rezidans apa de peyi dorijin li, isi a yo p ap asepte l, yo p ap ba l rezidans la. Ok, m poko konprann. Si moun nan mande dazil, Wi, yon demandè dazil, men li gen papye nan yon lòt peyi apa de peyi. Pran egzanp, pa egzanp, moun nan sot Brezil, li gen rezidans Brezil, epi li se Ayisyen. Wi, li se Ayisyen. Ok. Efektivman, m ap fè fas avèk plizyè ka kòm sa. Ou konnen, nan 23 mil moun ki te antre an 2017 yo, gen 63 pousan se Ayisyen. 63 pousan se Ayisyen. Se sa k fè, se sa k fè yo te bay anpil refi avèk moun ki sot Chili, Brezil yo, k al mande viza. Paske 63 pousan moun sa yo sot Brezil e Chili. Fò w konprann ke te gen yon dekrè ki te pase o Brezil, yo te bay 43 mil Ayisyen viza. M gen non tout moun sa yo la, a tout nimewo yo. Si moun nan rantre o Kanada, l di wi, mwa je te, m te pèsekite an Ayiti, sa k fè m te kite Ayiti, si m tounen y ap tòtire m. Tribinal la di, a wi, y a pa de pwoblèm, ou kwè wi. Men erezman pou ou, ou gon rezidans Brezil. Men moun yo di, men non, m pèdi kat la pandan m te sou wout la. Se pa kat la ki ban m rezidans lan. M bezwen kat la pou m vwayaje. Men kat la, sa di ke lè m rezidan, li nan yon rejis, li kèlkepa. Non m la, nimewo paspò m, nimewo rezidans mwen la. M gen dwa pa gen kat la, men si je fè nenpòt demach ke m fè oprè di gouvèneman brezilyen, m ka rejwenn kat la pou m tounen. Gen sa an tèm de dwa limigrasyon, yo di se moun sa yo ekskli selon latik E 1 de la konvansyon. Ebyen konvansyon an di Kanada, oubyen nenpòt peyi manm dwe bay yon moun ki mande pwoteksyon pwoteksyon si li pa gen yon peyi ke l gen rezidans oubyen ke l gen nasyonalite. Donk prenons le ka yon moun ki ayisyen, li de sitwayènte ayisyèn epi l se rezidan dominiken. Si w mande la pwoteksyon pou Ayiti, y a di ok pa gen pwoblèm, men y a di men mesye, menm si w pa ka tounen lakay ou, ou ka al an Repiblik Dominikèn paske w se rezidan. Efektivman, pa gen anpil moun ki ta soti Brezil oubyen Chili oubyen Repiblik Dominikèn avèk yon rezidans ki pral mande azil, amwen ke ou ta gen de ka de fòs majè. Gen moun yo te touye kouzen yo o Brezil, yo gen prèv nan men yo, pwouve ke yo pèsekite, kòm sou planèt la, se 2 peyi ki si, se le Canada e Lèzetazini, li gen chans pou y aksepte l. Ok. E sa w kapab di si yon demandè dazil, li gen papye travay li, e li deside pa al travay, li rete sou èd sosyal, èske sa ka afekte dosye l? E moun nan te mèt fè tout vi l sou èd sosyal, sa pa ka afekte dosye azil li. E koute byen sa m ap di. Sepandan, fò w konprann ke dosye azil la, on pale de 40 pousan moun ki ka bon. Moun ki travèse fwontyè yo, yo pa plis ke 5 a 6 pousan. An, yo pa anpil la. Tout moun ki travèse fwontyè, ki te di fè 15 an, 20 an, 5 an, 6 an Etazini, gen k ap bon, men yo pa anpil. Marabou, se 5 a 6 pousan moun k ap bon. Bon, swa si moun nan sot nan peyi l dirèkteman, te vin ak yon viza, la chans est plus élevée, on parle de 20 a 25 pousan. 20 a 25 pousan, men imaginez-vous bien que, e si w pa bon nan azil la, fò w gentan prepare ki lòt kategori m kab ale. Kategori ki pi fasil la, pa tout moun ki pral marye. Wi, ki ka jwenn yon moun. Donk, moun nan ka mande rezidans nan kategori imanitè. Ebyen, imanitè, si w konn tande yo bay pwovèb sa, lèt ak sitwon, imanitè avèk byenèt sosyal se lèt ak sitwon. Ou pa ka mande imanitè sou byenèt sosyal. Fò w pwouve ke ou entegre, ke w peye taks, ou konprann, ou entegre nan sosyete a. Amwen ke gen de moun ki konn sou byenèt sosyal ki bon nan imanitè. Moun nan, li gen maladi renal, l ap fè dyaliz. Men se ba l yon papye. Se pa paske l pa vle al travay. Men eta sante l pa pèmèt li al travay. Moun sa a, l ap mande yon imanitè, ebyen, desidè a pral di a, bon, se pa paske l pa vle travay, men vi eta sante l, li pa ka travay. Men yon jèn gason, jèn fanm, ou peze 200 liv, w ap manje diri, w ap manje poul, ou dwe al travay. Epi dayè, travay se libète. Travay se libète. Ret nan byenèt sosyal la ba w 5, 600 pyas, sa w ka fè avè l? Gen de lè, menm gen de moun ki nan byenèt sosyal avan ke yo gen pèmi travay yo, kòb la pa ka menm peye kay menm. Li pap ka. Ou konprann? Si w nan 5 edmi, y ap mande w 1500, oubyen 1000, oubyen 800, 900 dola zòn nan, yo voye yon chèk 600 dola ba ou, ou pa ka fè gran choz avè l. Mwen menm m t ap konseye tout moun k ap tande m aswè a, an atandan pèmi travay ou vini, ou ret sou bèl sou sa. Men kou l vini, al travay. L ap bon pou ou. Demen si se nan demann imanitè ke w pral mande, yon demann rezidans nan kategori imanitè, sa ap itil ou anpil, y ap wè ke w peye taks. Ou kontribye nan avansman peyi a. Men lòske ou nan menèv sosyal, yo wè ke se peyi a w ap fè vin pòv. Se peyi a k ap ede w. Yo pa la pou yo bay moun rezidans ke peyi a ap ede. Y ap ba w rezidans si yo ap travay. Mèsi bokou. Sa fè pati, le travail fait partie de l'intégration. Pou yo konprann ke ou entegre, fòk ou travay. Se sa. E si yon moun sou depòtasyon, èske l ka pran yon avoka pou ki defann li? Nenpòt moun ka pran yon avoka, nenpòt moun ka toujou, toujou gen yon dènye rekou. Menm lè w wè moun nan fè erè a, li pa bon, Gon ti dènye rekou ankò yo rele yon sisi administrativ. Men la ankò se trè minim. Wi paske yo fè nou konnen depi ke yo voye lèt depòtasyon an pou ou, then pa gen gran chans ankò. Se kwi, petèt kwi, yeah. E si moun nan ta marye pandan ke l jwenn lèt depòtasyon an? Maryaj, ban m ba w istwa, maryaj pa ba yon sisi. Yon sisi se Si pa egzanp m mande yon era, yo ban mwen l, donk era si rezilta pozitif, m vin gon sisi, sa di ke sou depa, yo kanpe l. On sisi se yo kanpe depa. Men ke m te marye, gen moun ki marye nan biwo m nan la, ki pral Ayiti, ki pral Etazini, ki pral tounen nan peyi yo oubyen an Afrik. Pa kont, sa ki enpòtan, moun sa a, li gen dwa retounen. Men, lè moun nan marye a, sèl diferans, y ap ba l omwen 90 jou avan yo kòmanse anklannche depa pou yo wè kisa federal ap di a demand li an. Men ke m fon demand imanitè, sa pa anpeche ke yo voye m ale. Ke m fon demand, wi, men y ap kontinye etidye demand lan. M gon kliyan alè aktyèl ki an Ayiti, li fon demand imanitè, prezantman demand li an aksepte, yo voye mande l pou l fè tès medikal. Li pral rantre. Se de choz ki rive trè raman. Men se pa paske m marye oubyen m fon demand imanitè k ap pèmèt ke m bon m dwa mwen nan peyi a. Le mariage et une demande humanitaire ne donne pas de sursis. Ok, ok. Men yo fè nou konnen li pa fòseman pou moun marye isi, pou gen papye, konjwen de fè, tou sa. Voilà. En terme de mari e fanm, gen de fason. Gen moun ki marye, ou jis gon ak maryaj. Konjwen de fè a li pi difisil pou pwouve l paske fò fè 1 an ak te rete a moun nan. Avèk moun nan. Apa, o moman ke w fè demand lan, fòk ou te gentan gen 1 an. Avèk moun nan. Avèk, wi, fò w viv ansanm avè l. Epi se fasil aprè sa. Si w gen 3, 4 mwa w doute avèk moun nan, y ap pran w. Y ap mande w rapò denpo w te fè lane dènyè a. Sa vle di m dwe deklare l si. Egzakteman. Ah, si m pa Si w pa t janm deklare, ou te selibatè. Men madam, ou te deklare enpo lane dènyè, an desanm ou te di w selibatè. Men kòman w fè kounye a ou gentan fè 1 an avèk moun? Ou gen dwa nan relasyon, men ou pa ka fè konjwen. Si w vle marye, pa gen pwoblèm, ou marye tou nesan, aprè yon mwa, 2 mwa, ou gen papye w. Men pou fè demand nan. konjwen de fè a, ke w te plase di an kreyòl la, fò w te gen 1 an viv a moun nan, epi se pi difisil a pwouve, y ap mande w si nou gen bay ansanm, si nou gen menm adrès, si fakti nou yo vin sou menm adrès la. Men sa se fè, ou pa oblije marye, gen anpil eleman de prèv, kontrèman avèk yon moun ki marye. Ou konprann? Yon moun ki marye, depi l marye, li gen ak maryaj li, sètifika li, men ou menm si w avèk moun nan ou pa gen sètifika, yo pral mande w lòt prèv pou pwouve ke vrèman nou te nan yon vrè relasyon pandan 1 an. Ok. Pandan ke tan ke ou gen nan domèn nan, èske ou wè gen plis moun ki kalifye de nos jours pou yo rete nan peyi isi? Limigrasyon vin trè difisil. Trè difisil. M ap jis ba w egzanp, an 2010, Ayiti gen yon seyis, yo fè dekrè, yo pran 10 000 moun. Tout moun ki te isi yo, 95 pousan gen rezidans. Amwen ke moun nan te kriminèl. Moun ki te vin vizite, yo tou ba yo pèmi travay, yo fè demand imanitè. Men de jou an jou, sa devyen pli di. Sa devyen pli di. E kòm le Kanada se yon peyi ki atreyan, gen anpil moun ki vle vin Kanada, sa fè an sòt ke gouvènman pral sere viza. E kote m ap pale avè w la, la, ant parantèz, ou konnen, nan nouvèl lwa k pral pase a, si yon moun te mande azil Etazini, ou p ap ka mande azil o Kanada. Men si moun nan gentan mande li? Si moun nan gentan mande, ou gentan mande li. Men se yon pwojè de lwa, prezantman y ap etidye lwa Ottawa, yo di si yon moun te mande azil Ozetazini, ou p ap kab mande azil o Kanada. Se yon fason pou yo kab dekouraje moun yo. Ou konprann nou anviwon 75 moun ankò ayisyen, 75 000 ayisyen prezantman k pa gen papye. Si disi jiyè Trump pa di l ap ba yo papye, moun sa sa y ap fè? Y ap vini, y ap vini. Se yon fason pou yo kapab sere vis yo, sere boulon pou dekouraje moun vini. Men peyi a bezwen moun. Peyi a bezwen moun. E kote? Le Canada, dezyèm teritwa le pli vas o mond aprè la Russie sovyetik. Se dezyèm peyi le pli vyeyisan aprè le Japon. E koute, Kanada ki se dezyèm teritwa an tèm de sipèfisi aprè la Russie sovyetik. Kalifòni ki se yon eta Ozetazini, Kalifòni gen plis moun wi ke Kanada. Ke Kanada. Yon sèl eta Ozetazini. Ozetazini wi, li gen 38 milyon. Kanada poko gen 38 milyon dabitan. Epi popilasyon vyeyisan. Yo kwè anpil sou imigrasyon pou renouvle sosyete a. Kenbe oubyen Kanadyen yo pa fè 2.3 pou yon sosyete renouvle, sa pran 2.3 anfan pa fanm. Nou pa randi la. Donk yo oblije rekourir vè limigrasyon pou kapab kenbe sistèm nan. Ok. Èske yon demandè dazil ka fè yon demann pou l ale pou l al lekòl, pou l etidye tou sa? Wi. Raple w byen, moun ki ap gade m la ki te mande azil, yo fè w siyen papye. Yo di w ke si w bezwen travay, fò w mande yon pèmi. Si w bezwen etidye, fò w mande yon pèmi. Yon demandè dazil kab etidye san pèmi, tout etid de mwen de 6 mwa. Tout etid de mwen de 6 mwa, vous n'avez pas besoin d'un permis. Men tout etid plis de 6 mwa, sa vous prend un permis. Sepandan, an nou serye, yon demandè dazil ki pa konnen si l la pou 3 mwa, 6 mwa, 1 an, èske sa vo lapèn pou al peye 10, 15, 16 000, 20 000 dola pou al etidye yon kou? Sa koute trè chè paske yo ba w pèmi travay gratwi. Paske fò w al travay. Wi, se sa. Pou w kapab sòti nan milye sosyal, pou ede sistèm nan. Men pèmi detid pa gratwi. E gen de ti kou rezidan an oubyen sitwayen an t ap peye 2000, ou menm w ap peye l 20 000. W ap peye l 20 000. Yo konsidere w kòm etidyan etranje. Li ta pi bon pou tann ke ou Sensèman, mwen menm tout, m gen anpil kliyan ki vle etidye, m di, ou ka pran yon kou mwen de 6 mwa pou w kòmanse travay. Men, quand il s'agit de yon vrè karyè pwofesyonèl oubyen pwofesyonèl oubyen inivèsitè oubyen kolejyal, se mye ke w ta tann paske pou mwen ou pa konn kisa k rezève avè. Pou nou tèmine, èske ou ka di piblik la ki sèvis ke w ofri popilasyon an? Kòm je di a, o debi a entwodiksyon, m gen yon pakèt chapo. M se koutye imobilye, m se konsiltan reglemantè imigrasyon, je suis célébran aussi. Gen moun ki bezwen fè maryaj. M fè yon pakèt bagay nan vil la. Men jodi a n la pou imigrasyon. An imigrasyon, je suis consultant réglementaire immigration canadienne. M gen yon pèmi o nivo federal e o nivo pwovensyal. Depi se pwoblèm yon moun gen an imigrasyon, keseswa rezidans pèmanant, ou vle parene mari w, madanm ou, pitit ou, ou vle demande refij, ou vle yon preparasyon pou anvan w al nan tribinal, travayè kalifye, pèmi detid, viza vizitè, ou bezwen ou se yon envestisè, ou bezwen antreprenè, konsiderasyon imanitè, apèl an ka de refi, prezantasyon devan la CISR, se domèn pa nou. Bon, gon pakèt lòt ti bagay nou fè, pa egzanp, renouvle kat rezidans pèmanant, renouvle pèmi de travay pou moun yo, mande demann sitwayènte pou yo, yon moun ki gon dokiman ki pèdi, ou bezwen pote yon koreksyon nan dokiman dimigrasyon. An matyè dimigrasyon, Marabou, nou pa gen limit. Ou se la referans. Nou se, de tout fason, moun yo k ap konprann. Al nan Radyo Kanada, toupatou, yo toujou vin la. Menm Ayiti, nou wè ke lè w al Ayiti, ou an tounaj, Radyo Karayib, wi, Radyo Karayib, toupatou. Paske travay nou fè a, nou fè l avèk konsyans, nou serye. Lavi moun, lè yon moun deside kite peyi w pou al yon lòt peyi, se pa yon ti pwojè piti ke l ye. Donk nou pran pwojè kliyan yo avèk kè. E nou bay lè jis. Nou toujou di moun yo, nou pa de raketè, nou se de konsiltan reglemantè nan imigrasyon kanadyèn, nou ba w lè jis, nou di w kisa lalwa di, gen de dosye m pa menm fè menm. M di sa pa vo lapèn madam, mesye, w ap pèdi kòb ou a, ou pa gen okenn chans pou bon. Fò w fè yon ti tan. Ou sensè avèk kliyan yo. Sensè avèk kliyan yo. E biwo m twouve l nan kè de Montréal, nan katye Sen Michèl, 96 58 boulva Sen Michèl, mwen sitiye ant Endistriyèl e Sove. Biwo a ouvè 7 jou semèn, di lendi o vandredi avèk randevou de 10 è 30 a 17 è 30. Lè samdi, se san randevou depi 10 è jiska 4 è nou la. Telefòn biwo a se 514 725 20 24, 514 725 20 24. Telefòn selilè m, se li tou k WhatsApp patou dan lemonn telefòn mwen fonksyone, se 514 616 20 24. 514 616 20 24 pour tous vos besoins en matière d'immigration, n'hésitez pas à rele mwen, voye yon mesaj tèks ban mwen, sa ap fè m yon gran plezi pou m kab ba w konsèy, pou m kapab kanalize w, pou m kapab akonpanye w si w gen yon pwojè an imigrasyon. E antanke o Kanada, se yon bèl peyi, se yon bo peyi, on peut pas trop avoir. Il fait froid. On est dans certains pays du Nord, men omwen gen sekirite, gen lopital, gen wout, gen kouran. Gen anpil bagay ki li ofri nou ke nou renmen. Nou, èske ou konprann? Donk, nou pa ka pa renmen. Donk, fè ke, gen moun ki Etazini renmen Etazini, gen moun ki la renmen. Mwen menm, mwen menm o Kanada, j'aime le Canada. Voilà pourquoi je vais continuer à vendre le Canada partout. Nou te kontan gen w nan show jounen jodi a, n ap di w mèsi e nou espere w tounen yon lòt fwa sou plato a. Marabout, se te yon plezi pou m te vin reponn a kesyon piblik la. E se premyè fwa, se pa dènyè fwa. Mwen ouvè, nenpòt lè nou gen kesyon, sa fè m plezi pou m retounen ankò. Mèsi pou opòtinite sa tou w te ofri m pou m te kab pale ak oditwa a. E n'oubliez pas, nenpòt moun k ap gade m la, kote w ye sou planèt la, si w bezwen kominike avè m dirèkteman, telefòn mwen se 514 616 20 24. Mèsi. 20 24. E ou menm ki t ap gade, ret branche pou next show a semèn pwochèn. Bye bye.